What's up guys? Welcome back baby nan yon lòt ti tèt videyo. Jodi a, Sè Shama tounen back avèk yon lòt ti videyo pou ou. So videyo jodi an guys, kòm mwen te gentan di nou, m te deja pwomèt nou videyo sa guys. M te pwomèt nou m t ap fè yon videyo sou ki rezon ki fè mwen menm, baby, pote yon dlo pou mwen silvouplè. Yeah. Yeah, mwen ban mwen. So, mwen te gen pwojè fè videyo sou ki rezon ki fè mwen menm, m pa t ap gen pwoblèm pou mari m gen 2 madanm. So, si m nan relasyon avèk mari m, m marye, m pa t ap gen pwoblèm ansanm avèk mari m pou l ta va mennen yon lòt fi nan relasyon an. So, jodi a m pral eksplike. Ou mèt ale wi baby, mèsi pou dlo a. An? E pa avan m ap pale, m just ap fè yon videyo. So guys, mwen te deside fè videyo a jodi a, m pral ba nou tout rezon ki fè ke mwen menm, m pa t ap janm gen pwoblèm. Poukisa w fè lè san pa dèyè videyo a konsa baby? Ou mèt ale tankou w ap distrè m. Poukisa w bezwen tande sa m ap di a? E pa yon videyo w ap fè? Ou pa oblije ap fè lè san pa dèyè m konsa. M pa fè lè san pa, m just m ap mache. So, rezon ki fè mwen menm, m pa t ap gen pwoblèm pou mari m ta va genyen 2 madanm, paske nou konnen, ah, talè guys, kite m bwè yon ti dlo. W ap mache dèyè m tankou w sispèk ou bezwen tande sa m ap di a. Èske sa enterese w? Sa w ap di m la? Like, yon bagay nan lè w ap di m, m just ap pote atansyon de sa. Non, se soti w t ap soti, m di w mèt ale. Ok. Pandan m chita la m ap relax ansanm avèk moun yo. But ok, what is this about? Like, for real? Ou pa t ap gen pwo, m di w m pa gen pwoblèm pou gen 2 madanm. Èske se premye fwa m di w sa? M poko janm tande w di m bagay sa non. Sa vle di mwen menm guys, si mari m ta va vini di m li gen yon lòt fi, okontrè mwen se kontan m ap kontan paske lòt fi an ap vin tankou yon nouvo adisyon nan fanmiy lan, tankou n ap ka mete kòb ansanm pou nou viv, tankou mari m p ap bezwen tankou ap fòse, si gen yon lòt fi, so nou tout ap mete ansanm pou nou viv, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. So, sa w di baby? Èske sa se yon bon ide? Ou konn sa m wè, se pa yon bon ide. M wè se yon pyèj li ye. Kòman yon pyèj la? Se yon pyèj ou tann pou mwen. What you mean se yon pyèj? Like, m pa gen pwoblèm avèk sa vre. Jan m konnen w jalou. Ou mèt al gen defi a ou ka vin di se mwen ki te voye w. Pa sa w just di la baby. Ou mèt ale lè w vini wa di se mwen ki te voye w. Paske se yon videyo m t ap fè e pa avè w m t ap pale. Guys, wè Chris gentan ap apwoche ti pa ti pa li tande kisa m ap di. Guys, se pa vre non. On ti prank m t ap fè. So, n ap kite sa la pou pa fè zen. So, frè Chris ap soti l pral nan pak ansanm avèk timoun yo. M te bezwen tankou wè kijan l ap reyaji si l tande m ap di m pa t ap gen pwoblèm li gen 2 madanm. Jamè menm nan rèv guys. M tèlman jalou pou ti mari m sa. M pa t ap pèmèt on lòt fi antre nan ti tèt relasyon sa. Alright guys, bye. C'était just for fun guys. C'était juste pour le plaisir. Se pa yon bagay ki reyalite guys. I was just joking with you guys. Bye!